ale, cheri. Ann ale. Pase, nan men nou pa. Ou gen pou wè, kay sa bèl depi nou pale. Nou pa bezwen konn sa yo kounya ale, ou ale kote w ale, w ap wè. Kot sa k pase a la mwen fòm tou pran e pase blanch la, 300 ewo sa m di w la, nenpòt sa k vini an fòm pran l. Abdel m ap rele w menm pou bagay la menm pa janm di m anyen frè m. Pa fè sa non papa. Blanch la. Kote kòb la pou m ap ranse menm. Kote kòb mwen papa? Mwen m ka toujou kòb mwen an frè m. Yo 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 yo! Gen aprè nou ap fè kaka yo fòk gen nou pale de kòb la men gen gen Sa k pase ap fè kaka yo mande w ba w ap fè kaka men ki bò w rete bò isi a hein? Hein? M anvi konn kote w rete. Oh! Bagay dèyè nou papa. E wè sa m di w la frè. Son wonte li ye pou mwen, pou m pa ta voye lekòl ane sa, pitit fi m. Bondye wè pa fòt mwen, nou 6 pitit, papa nou mouri, se mwen menm k ap fè e defè, mwen menm k ap fè tout bagay. Hey, pitit mwen, ou sipoze ale, menm lè lòt yo pa ta ale, men ou menm ou pi gran, ou sipoze al lekòl wi. M ap wè sa m a fè. Bon mwen, jan ou di sa la manman, m pa ka, bagay sa pa ka rive sa vre non. Paske m chita m chita la, li pa ap regle anyen pou mwen. E lòt ti zanmi m yo, ti medam yo, e tan y ap genyen sou mwen paske m pa al lekòl y ap tchuip sou mwen. Sa misye fè la? Sa m pa konn wè l nan zòn nan hein. Ok, m ap kwaze a misye, kounye a m pral kòde a misye la. M pral kote lòt tout lòt nèg yo nan tchuip sa epi m pral pran misye. Bagay la fè m mal anpil wi. M pa wè kisa m fè non. Antoulèka m pral wè fò m met fanm nan fanm mwen pou m wè fòk ou al lekòl. Paske m pa ka ret chita la. M pa ka ret chita. Fò m bay dèyè m de tap wi. Hey! M pa monte la, bagay yo pa t ap fèt konsa non. Paske vye mouche m sa, li te renmen travay. Kanmenm li t ap kreye yon fason pou mwen. Sè m cheri, vizit mwen. Ou gen vizit, ou gen vizit. Men fò w vin wè. Frè m. Kòman w ye la? Yes mwen. Sa k regle? Sè m. Sa k regle? A pa nou vye frè m. Ou pa wè m debake avèk ti fi m nan la? Oh oh. Gad wotè m sezi wi. Men kouzin ou wi. M sezi wi. Chita, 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 chita. Leve, leve, leve bay granmoun chita. Non, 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 men kite chita. Kite timoun nan chita. Mwen wè kouzin li la, gad jan l ap pale avèk kouzin. Kite timoun yo rejwi kò. Mwen gen kòl pou m pale ansanm avè w. Enben pale avè m non frè m. Ebyen. M pa wè w pitit. Ah, pitit. A pa malerèz sa m gen ou konnen depi a 4 an ou konn manman l, ou konn jan m te renmen manman l. Wi. Ebyen, mwen pran lòt malerèz la ansanm avè mwen, m panse ke li te montre m jan ke l te renmen li. Epi kounya la, depi a 4 an, kounya timoun nan fè 14 an nan men l. E kounye a la m ap rann kont pou m wè jan l ap maltrete malerèz la. Ebyen, ou pa konnen kijan bagay la, pwovèb la di w, bèlmè pa manman? Kounye a la, m wè sa vrèman, gade jan l piti, m sonje lè l te, manman l te la, l te byen gwo vrèman. E, sa w di la, si w ta wè prensès sa m fè ansanm avè l la menm, Nadia, woy! Sa se yon prensès tout lasent jounen se rete kale kò li, ap bay zong li, pran telefòn, ap fè sèlfi anvan w wè l konsa, ou wè l konsa, m pa konnen si se Chili l ap voye m foto ale. Ebyen sa menm l ap fè l fè travay, l ap fè l Malerèz la li menm non. Mwen menm lè m wè l ap fè travay, m panse se li menm ki renmen fè travay paske konnen lè timoun nan ap fè travay li bon pou li. Men lè m vin konprann bagay la se kwè maltrete malerèz la ap maltrete Men frè m gon bagay ladann wi, timoun nan pa sipoze ap mache konsa non. Gade lonbrit li deyò, hein, timoun nan e ti jèn ti demwazèl li ye. Franchman si w pa di m sa m pa wè sa. Mwen menm tèlman lè ranje kò aranje w. M pa t janm wè se konsa w te. M pa t ap pran lari avè w mwen min kase m imajine w vini gad kòman sè m ap leve timoun li yo. Ou pa wè mwen menm gade rad wè longè rad Gade kòman l ap leve timoun yo. Mwen menm m pa nan bagay kale kò ak timoun mwen menm. Enben sista jan m wè bagay lan la. Pale l pou l pa mache konsa ankò frè m. M ap fè koreksyon. Ban m di w sista. Vini m vini la se paske bagay yo pa tèlman bon lakay la. Lè m gade m wè te gen yon sèl diskisyon m vin jwenn ki ap fèt antre madanm nan a tifi pa l lan plis de e Bedencia. Lè ke m mande sa k pase antre yo menm, li di m o wi se pandan li vin jwenn Bedencia a Nadia ap bagay la l pale Bedencia kenbe men l pap m sa w tande a se kòmsi tansyon fi an gentan moute se depoze m depoze madanm nan chita sou yon chèz epi lè m wè pale anpil epi w konnen limena yo bay pou Jesibèn nan li menm te fè ap pase a. Zeyèz sa te la? W ap mande? Bon mwen menm se li menm lè m mande l konsèy ki vin fè m konnen ke l di konsa. Jan l wè bagay yo, pito m fè yon jan m deplase moun yo di ki pa bon nan kay la. Mwen m te oblije di tifi a al mete rad sou li, m di Bèlensa an nou ale m pral kay sè m ansanm avè l, m pral kay matant li pou l ta fè yon de twa jou bagay sa yo pou m kapab wè kòman n ap fè. E pou sa m vin avè l la sista. Bon frè m, m t ap trè trè kontan pran l wi, paske se nyès mwen li ye, m pa gen pwoblèm paske tout pwoblèm ou se pwoblèm mwen, paske yo di twal san lave ant fanmi, èske w konprann, m t ap trè trè kontan pran l. Men ki pwoblèm ou konnen gen la? Pwoblèm mwen genyen, gade w, imajine w vye ti kay la m poko janm ka mete l an blòk, m toujou an tòl la, yon sèl ti chanm nou ye. Nou 6 timoun, e w konnen vye mouche a te mouri, m pa gen lòt moun, alò timoun yo la, menm lekòl m pa ka mete yo. M pa vle pou m vin konble l pou moun pè, pou ou konnen Ayisyen, yo toujou la pou yo kritike, yo p ap ede w. Yo la pou yo pote kritik sèlman, yo pral di konsa, m pa menm ka bay pa m yo manje, m pa ka voye yo lekòl epi m al pran lòt mete sou yo. Èske w konprann? Alò, m pa ka fè timoun nan vin chita la. Nou nan yon sèl ti kay, nou 6 lan, epi m pa ka gade l la, fò l al lekòl. M p ap ka pran l non, frè m. Ay, sista pitit, humm! Sezisman nan kò m sista, pase sa k fè m oblije di m sezi a, se te ou menm ki te sèl dènye rekou m ki te gen pou mwen avèk pitit nan, pou te wè sa w te ka fè pou pitit lan pou mwen. Men jan w esplike m nan, m konprann byen. Men sista, poukisa w pa t janm mete m okouran de sa? M konnen, m konnen malere a mouri. M konn timoun yo la. Èske m ka gen ti bèl ti nyès mwen yo sa pou m kite timoun yo al nan malsite? Ou ta fè m konn sa. Mwen malerèz pa m nan li, m wè Benicia konsa. E pa manje l pa manje non. Ou konn bagay yo. Lè m achte pwovizyon m met lakay la, omwen m te ka fè yon jan m pran, m pa di m t ap pote demi sak ba ou, men m te ka pran de twa mamit m pot ba ou pou timoun yo la, m pa t ap kite l konsa. Wè frè m, pandan w ap di sa la, kounye a m te ka pale avèk ti fi m nan la, m ap di konsa, m ap di Kaïcha konsa, m poko konn kijan antre lekòl la ye la, tout timoun al lekòl, li menm fò m degaje m mwen menm pou l ale, menm lè lòt timoun piti piti yo pa ale, li menm fò m ta, m ta sipoze voye l. Non, depi maten m nan liy nan la, m poko ka fè anyen non bro. Bon m pi mal ke w ap pale ye. Shit, bòs la m ap ret tann vin la pou bòs la ban m yon bagay la, e papa. Yo, misye sou blòf mwen li ye wi. Oh! Original Izo! Sa ki la mesye? Oh bòs men sa k pase wa? Wè Bondye fè n pa t ap pale l mal. Mesye. Bòs, m pa konprann figi w menm non bòs la. M pran kou la. Sa k pase menm? Sa w gen w konnen depi w pran kou e nou tout ki pran kou. Ti malandren yo rele Max ki sot fizye l la. Shit! Konn sa m ap talè talè, konn sa m pral fè la, m pral pran minisyon pou n pote misye ban m. Pa gen pwoblèm wa. 3 jou p ap pase pou n pote misye ban m. Deja wa. Bon ou konnen m bon pou sa. Sa misye fè a fò m fè l respekte m. Misye kout. Yeah, misye kout. Misye nwa. Yeah. Yeah, zòn nan e pou mwen li ye, m ki kontan. M te fè misye jwe pye l la deja. Epi byen rapid bò sa. Nan misyon m tou kòmanse jodi a e mwen menm. Epi ok, m vire. Epi n ap jwenn kontwòl. Pa gen pwoblèm wa. M fik sot ap pale sa avè l la. Kounye a l ap di m li grangou la, bon m poko wè anyen, se deyò a m prale nan boutik li bay la, m al wè si m jwenn yon kredi. Bon poko sèm, se nimewo telefòn mwen w pa konnen? Menm telefòn m pa genyen non frè m, tèlman bagay yo pa bon pou mwen. Vye telefòn ou konnen m te genyen an, m vann li wi, pou m bay timoun yo manje wi. Sa w di m la? Ah ah! Non menm lè w vann li men gen kèk kontak ou sipoze kenbe yo. Kounya la ou te ka pran mande yon moun yon minit ou rele m ou eksplike m pwoblèm nan mwen m t ap gad sa m ka fè. Se pa sa m ap panse frè m, se pa sa k nan tèt mwen. Bagay yo tèlman anpil, pwoblèm yo anpil m oblije m vann vye telefòn nan. Ah m pa renmen, m pa renmen sa w fè, ou pa dwe fè l konsa. Enben an gwo la sista. Enben m ap oblije, m pa gen lechwa non paske ou konnen Berlinsa ap grandi la epi men yon longè bra pye l epi l kòmanse gen ti cheve l ap fè. Li kòmanse ap fè ti cheve, m pa ka al mande nenpòt moun pou m pote pou m al mete yo lakay. Kòmanse ap fè cheve? Oh oh! Hey! Te kwè pitit mwen nan Berlinsa ap benyen. Mwen menm kounyè a la, epi e le moman m pa konnen si l sou douch. Lè m al parèt, m al pandan sou Berlinsa, m tèlman sezi, Berlinsa kouri, m di sa w ap krache la? M di kisa w ap krache la? Kounyè a lè m di Berlinsa apa w gen cheve? Li di o wi papa m wè pil ti cheve sa yo sot nan tèt mwen, m pa konn se lè dlo vide sou tèt li, dlo de yo desann. Jan w tande a, ou sezi pitit, ou pa konn bagay sa? Enben tou pa w dèyè tou. Talè w pral genyen tou. Talè w pral genyen. Kaïcha sitou ras la. Ras la se ras ki bay anpil cheve wi. Ou pa wè li tèlman gen cheve gade ou pa wè. Ah Kaïcha pitit lè w pa gen cheve ou menm wap gen cheve pase. Pase. Jwenn sa m pa tou di li m te deja pat sou anyen deja. Mwa. Men tati ou te ka ban m yon ti manje kanmenm paske kote m ye a m pa alèz. M ap fè manje kòmsi m p ap fè manje. M pa santi m alèz si n vle ban m yon dènye chans. Bon pitit, depi a 4 an w nan men timoun, nan men dam nan, kounye a se 18 an w genyen wi. Epi se kounye a w wè w ap mal, l ap mal viv ansanm avè w. Sûrement, ou dwe nan ti gason, pi gwo nan ti gason w ye. Epi pou di dam nan ap mal viv avè w. Paske nou menm jèn kounye a, depi w wè nou nan ti gason, Nou toujou wè, e lè sa nou wè tout defo moun nan te gen, e lè sa nou toujou wè moun pa t ap viv byen avè w. Hein? Piga w se nan ti gason w ye non. Byen ke yo di bèlmè pa manman, men m twouve sa enposib, katran l abitye avè w. Ebyen manman, li di w pran l, pran l non, kote l te ye a l t ap pase mizè. Bon, travay yo e mwen k fè yo. Li ta byen l ap ede m. Epi e de fi e ti e kouzin mwen e gran kouzin mwen m tap byen alèz. Wi m konprann sa w di an, menm mwen m ta renmen pran l paske se ti nyès mwen li ye. Kounye a la ou kòmanse pral gen ti cheve, li menm li gen ti cheve, nou bezwen pran lari a pou nou, pou n ka pran beton, pou n ka fè krèy pi byen, hein? Non manman, ou gen dwa panse a byen pakèt vye bagay ah pou dan manno di w pran lan ou gen tan panse a bagay sa yo ah manman. Bon m di w pran l lan se pa pran m pa ta pran l non men ou wè sitiyasyon an pa gen manje pa gen anyen nan kay la yon sèl ti chanm kowonaviris deyò kijan fè m pou nou tout sa yo anndan yon sèl ti chanm kay li pa bon ditou ditou frè m. Ou konnen sa w renmen w, m p ap kapab. Pit ou pale avèk dam nan, tounen avèk ti pitit la tande. Paske depi a katran l nan men l, kounye a li gen dizuitan, eseye pale, eseye chèche solisyon pou nou, pou nou wè si n a met tèt nou ansanm pou n viv, paske bagay yo p ap ka ale konsa. Mwen menm ki pou ta pran l, m pa kapab. Hein? Reziye w frè m. Ebyen sè m cheri, m tande tout bagay. M wè e pa fòt ou. M pa gen lòt chwa non. Men m prale. Pitit leve pou n ale non. Ale sista. Ebyen ok. On lòt fwa pa lage m konsa ankò tande. M ale. M pa vle w lage m konsa non. Pati kite m ale wi. M oblije kite w ale pitit mwen pa fòt mwen. M t ap byen renmen w la avè m men w wè vye ti kay la li tou koule nou 6 la k ladan l. Mwen menm fè 7 si m pran l pral fè 8. Men bebe m pa ka mete w nenpòt kote, ou konnen ou gentan gran timoun wap bay, si m mete w kote yo di kounya yo fè yon bagay sou li pap fè byen. Map oblije mennen w kay manman w. Map mennen w kay bèlmè w cheri. Ou konnen li zen pou ou? Ban m zen an non. Yè swa, mwen konn ap mache konsa, m rankontre avèk yon ti gason, li di l renmen m. E sa? Lè m di l konsa, m gen mennaj, li di m konsa, non, bagay, pakèt bann bagay l ap pale. M kanpe, m di si l gen lajan, m ap fout l m avè l. Li di m èske e pou lajan m renmen l. M di kòman sa? Li di konsa wi l pa gen lajan. Kòman, enben ou t ap janm pran moun ki pa gen lajan? Si te gen lajan. Men malerezman l pa gen lajan. Pa gen lajan. W a pran moun ki pa gen lajan. Bon, mennaj mwen menm la ban m pwoblèm. Li p ap travay. L ap travay. Ou konnen l pa travay. Ou konnen, li pa yon kòb pou l ta gon men sòti gen nan kote, l ta oblije pran l. Bonswa, bonswa. Oh, bonswa. Kòman nou ye, mezanmi? Nou anfòm, men ou menm? M pa janm wè w, Limena. Ou la. Kote w ye menm? M la, m kache. M pa janm pwoblèm. Mezanmi, timoun gen youn, wi. Kòman nou ye? Non pa m se Nadia. Non pa m se Christina. Ah, anchante. Ou menm Limena, pitit li renmen w. Oh, oh. Wi, men mwen. M pa wè w. M la. Pitit, m nan pwoblèm. Ki se? Se kay papa manman m nan ki Limena sòti pou bat mwen. Oh Jezi, ki manman la? Pitit la menm ap kenbe kenbe manman l. Sa m tande sè m nan. Poukisa m te genyen? Ebyen nou konnen gade nou te dwe wè sa. Se pa vre non, manman m ki bat li. Poukisa yo manman l bat manman l? Gade, kisa w ye nan kay la ou menm? Franchman, m pa konn sa pou m fè. Kounya n ap di m sa pou m fè. M gen 3 zan. Kòman n ap jere sa la?